Faby, Senlwi pral voye yon mesaj ba ou pou al pike w ap pran transfè nan Unitransfert. Konbyen kòb la ye kounye a? No, m sot tcheke la e 150 li ye. Ou ka tcheke patnè m nan k rele Francky a, misye dèyè do komisarya a. M voye 75 dola, l ap ba ou 11 250 goud. 250 goud la w ap pran l pou peye moto avèk pou pran yon bwè. W ap pran resiplan w pral kot Anulis, w ap ba l 5000 goud la, di l eseye wè si l ta ba w moto a mwen epi mwen m ap voye rès kòb la ba li. W ap bay grann mwen 1000 goud pou mwen. Lòt 5000 goud la w pral fè yon ti pwovizyon avè l pou pote pou kay Jonèt pou mwen tanpri. W ap pran 3 mamit diri lakrèt, e pa 150 dola yo vann? 180 dola? Sa gentan fè nenpòt 540 dola wi la. On galon lwil pou 300 dola. On ti mwayèn aransò pou 60 dola. 3 bwat lèt, 3 bwat lèt dlo pou 60 dola. Pran ti lèt ki vann 20 dola grenn. Pote 3 bwat lèt bay timoun nan. W ap pran on mamit chabon pou 40 dola. Pa al remèt Carolina lajan an non, Faby. Fi sa e nan estidyo l pral ak kòb la wi. Ou pral depoze pwovizyon an vè midi pandan l nan lari. E m pa bliye w, m ap voye on ti Senwe vapa pou ou. Ou konnen m fèk rive, bagay yo pa fasil.